Ann ale, ann ale, 4, 3, 2, 1, 0. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, jodi a nou prezan nan mitan vil Okap, yon vil istorik ke lemonn antye konnen e ki make listwa. Pèp ayisyen, lè n gade sitiyasyon peyi nou, lè m ap tande rèl moun Kafou Fèy, lè m ap tande rèl moun nan diferant zòn nan depatman Lwès peyi a, lè m ap tande rèl moun Latibonit, lè n gade grangou k ap tiye moun anndan peyi an, e gen menm kote moun yo ap manje tè. Pèp ayisyen, lè m ap tande rèl machann yo ki konn dedwane yon kontenè 100 000 goud, menm kontenè sa jodi a peye l 200 000 dola. Lè m ap tande rèl ouvriye, chofè taksi moto, lekòl fèmen, gen timoun ki poko pran kanè anndan direksyon lekòl yo. Pèp ayisyen, dyaspora a ozabwa pa rapò volim moun k ap rele yo. Lè m gade Ariel Henry ap dirije peyi an kòm yon enkapab. Lè m gade jodi a gouvèneman an gen yon defisi bidjetè ki evalye a 80 milya de goud. Jounalis yo, nou pa gen depite n ap peye, nou pa gen senatè n ap peye, nou pa gen yon prezidan k ap fè pwojè. M mache nan tout peyi an, m pa wè kote gouvènman fè yon twalèt. Yo pa gen lopital yo fè, yo pa fè lekòl. E poutan, se moman ladwann rantre plis lajan. Men, nou gen yon defisi bidjetè 80 milya de goud. Lè m gade gouvèneman an, li pran 2 konsèy minis e yo debloke 150 milyon dola ameriken pou malere. Pa gen yon malere ki wè kòb sa. Pèp ayisyen, gaz la desann sou mache entènasyonal lan a mwatye pri. Poutan, gouvènman sa a retire sèlman 10 goud sou galon gaz lan. Èske nou ka dakò yon bagay konsa? Non! Èske nou ka dakò yon bagay konsa? Non! Lè m gade ensekirite k ap tiye tout moun, èske n ka gade yon bagay konsa? Non! Lavi chè ogmante, dola bese. Sitwayen yo al depoze kòb labank. Labank pran kòb la nan men yo. Lè yo bezwen kòb yo, labank di pa gen siyal oubyen labank pa ba yo kòb yo. Èske n ka gade sa? Non! Pèp ayisyen, èske nou pa dekouvri gouvèneman sa a se yon gouvènman enkapab? Wi! Ebyen nou vin dekouvri kominote entènasyonal lan mande pou Ariel Henry fè 6 an ankò nan tèt peyi an pou yo fè refòm enstitisyonèl. Poutan, se paske gen nan yo anpil etranje, ansyen prezidan, madanm yo ki gen tè nan peyi an, yo bezwen fè yon lòt konstitisyon ki ba yo dwa pou yo gen tè nan peyi a. Y ap detwi nou, y ap fè nou kouri kite peyi an. Èske n ka kouri kite peyi an pou yo? Non! Se pou rezon sa. Non! Pou rezon sa a, m pa mande manifestasyon, m pa mande rasanbleman, m mande yon soulèvman jeneral nan kat kwen peyi a. Èske nou konnen sa yon soulèvman vle di? Soulèvman sa a, esklav yo ki t ap viktim anba kolon yo te fè l deja. Yo te fè l 22 out 1791. Nou menm tou, nou te kòmanse ane pase. Biden te kraze mouvman an lè l te di Ayisyen yo, vini, vini. Mouvman an fin kraze, li kanpe sou pwogram ni an. Pa gen vini ankò. Ebyen nou vin dekouvri se jwe l t ap jwe ak karaktè pèp ayisyen an. Se pou sa nou mande tout Ayisyen 22 out k ap vini la, leve kanpe. yon soulèvman nan 4 kwen peyi an pou n fè yo tande vwa nou e pou n dechouke, pou n retire moun sa yo nan tèt peyi a. Nou pa nan kont Ariel. Depi nou fin pale la a, tout peyi an leve kanpe pou n defann dwa nou. Pèp ayisyen, pa rete tann, grangou ap tiye nou tout. Nou tout prèske plonje. Se yon ti miyèt ki manke wi pou n plonje anba dlo. Nan sans sa, olye nou rete an silans pou n ap plonje anba dlo, ebyen n ap fè w tande vwa nou. Sèt fwa si, se pa manifestasyon pasifik, defann tèt nou an, Ayisyen yo, jan nou kapab, paske nou an danje. Olye nou kite yo tiye nou tout an silans, leve, defann dwa nou, jan nou kapab. Se pou sa, lagè avèti! Lagè avèti! Le 22, depi 10 è di maten, yon gwoup moun ap twouve yo nan zòn Petitans, nan zòn Kafou Abatwa. Yon lòt gwoup ap twouve yo Kafou Marasa. Yon lòt gwoup ap twouve yo Vètyè, lòt bò Barè Boutèy, san rezon. E yon lòt gwoup ap twouve yo anba ravin epi Karenaj. Epi san rezon tou ap leve kanpe. Lè nou fini, pou moun nan lòt depatman yo, ke moun ki twouve yo nan Jeremi, ke moun ki twouve yo nan Okay, ke lòt ki twouve yo Leyogàn, Jakmèl, tout kote, ikonpri nan depatman Lwès peyi an, ke l Petyonvil, ke l Taba, ke l Pòtoprens, ke l Dèlma, nan 4 kwen peyi an, leve Ayisyen pou nou kanpe, pou n defann dwa nou. An nou kanpe, nou kite yon gwoup vakabon ap detwi nou tout, ki fè sosis yo avèk yon gwoup etranje. M tande y ap voye twoup pou nou. Twoup k ap vini yo, se pa pou nou yo ye pèp ayisyen. Se vre, se yon peyi frè ki sanble nou k ap vini, peyi Kenya. Men nou konnen byen tou, nou te gen minis la deja. Lè konn gon seri de pwoblèm, lè w al chèche sòlda minis la yo, yo toujou di yo pa la pou sa. Nou menm, nou p ap bat bravo pou twoup k ap vini. Yon lòt fwa ankò, n ap reyafime sa n te di e volonte nou pou n lib, pou n viv tankou moun anndan peyi nou. Si Desalin te lach, nou pa t ap la pèp ayisyen. Nou pa ka lach pou n kite yon ti gwoup vakabon ap detwi nou ki fè sosis avèk anbasad yo. Se sa k fè, maten an, nou pran desizyon fè yon reyinyon e nou deside vin bay konferans sa a pou n mande tout pèp ayisyen an, 22 out 2023, leve kanpe nan 4 kwen peyi an atravè yon soulèvman pou n al fèmen pòt dwàn yo, pou n al fèmen pòt bank yo, pou n al fèmen pòt biwo leta yo, paske nou fout fatige avèk vakabon sa yo. Gade lopital yo, gade prizon yo, gade eta nou, nou pa kapab ankò pèp ayisyen. Nou pa kapab ankò. Lekòl bouke, leta pa sibvansyone malere. Nou pa kapab. Mèsi tout moun. Depi nou fin pale la, mobilizasyon yo mèt kòmanse nan 4 kwen peyi a. Mèsi bokou. Mèsi laprès pale, ekri e televize. Ou pral bloke peyi a.